chak moun ki pral gade ti videyo sa, fò m di w ke m fèk ap leve la. Men m twouve se tris pou pèp ayisyen an tonbe nan yon nivo konsa. M twouve se tris pa gen de jounalis, de animatè ki ka pale pou lajenès. Men, bon, malerezman ou erezman, m pa janm pran tan pou m ap gade show mesye yo ap fè sou entènèt la. M ap felisite yo. Men m pa janm ko pran yon 10 minit pou m chita m ap gade paske m toujou okipe oswa gen bagay ki pi enpòtan ke m ap fè. E, men, kòm m konprann m leve maten an, wè tout moun nèt, o mezanmi, y ap felisite Gracia Delva ki fè 52 mil moun, 52 mil view. An nou pran yon ti poz. Guys, se la jenès ayisyèn nan rive? Mesye, se la jounalis yo tonbe? Jounen jodi a, yon nèg tankou Jay-Z, yo ka kanpe yo di Jay-Z milyadè nan rap. Jay-Z gen sesi, l gen sela. Yon nèg tankou P Diddy, yo ka di men ki mak li genyen. Yon nèg tankou, yon moun tankou Nicki Minaj. Yon nèg tankou 50 Cent, yo ka di sa l genyen, guys. M pa janm kwè moun sa ap batay pou view. Kounye a lòt la kanpe, oh, oh, Gracia Delva kale Roody Roodboy. Mezanmi, guys, nou nan yon peyi pòv. Nou nan yon peyi sal. Jenès la pa bezwen view. Jenès la gen anpil nan view yo n achte yo. Jenès la bezwen moun ki kanpe pou di, hey, men kòman m ka fè pou m reyisi. Rest in peace, yon lejand tankou yon nèg tankou Soupa Deno. M sonje lè m te tou piti nan Dèlma 33, Soupa Deno fè yon mizik ki di, Nwèl nan wèl ou. Tout moun nèt, menm mwen menm konn ap mache ap souke tèt mwen, menm mwen menm konn ap met yon salopèt tankou yon Soupa Deno. Soupa Deno te yon modèl pou mwen jounen jodi, yon nèg m t ap gade, m te anvi fè mizik akoz de Soupa Deno. Avanyè, Tris nouvèl, y aprann Soupa Deno tounen yon junkie, se moun nan lari an k bat li tiye l. Ki egzanp nèg k ap fè mizik ka kanpe pou ap ban m pou pitit fi m jounen jodi an ta kanpe ta di papi, antanke yon ayisyèn, pitit gason ta di antanke ayisyen, jounen jodi an m vle fè lamizik. Konbyen moun ki ka kanpe ki di nou reyisi a la mizik? Konbyen animatè ki ka kanpe ki ka di nou se gras a la mizik jounen jodi an moun? Men non, yon bann moun k ap kouri dèyè like, yon bann moun k ap kouri dèyè view, moun sa yo, yo pran tèt jenès lan yo vire l. E m pral di w yon bagay ki senp, gon video m ap gentan m fè. Ou pa wè ameriken an li leve l pa gon goud, l ap cho money. Li leve l pa gen machin, l ap lwe machin, l ap cho machin. Ou konn poukisa l ap cho machin? Pou l ka genyen l ennan, dezan, twazan pli ta. Ayisyen an pase tout vi l ap fè djòlè, tout vi l ap montre ap lwe machin, e l pa janm genyen. Guys, li lè li tan pou n pran konsyans pou n konprann ke hey! Animatè sa w t ap pale de oh, oh Gracia Delva kraze lit la. Gracia Delva se yon atis. Se afè pa m zanmi m. E pa kounye a non. Lè m ap di zanmi m, se nèg m te depi nan Bòdèspasi, epòk 2006, 2007, dayè nou toujou pale. Se yon nèg, se yon gwo modèl Gracia Delva ye, se yon nèg yo depòte, pandan l depòte l la, li t ap kanpe, l pa kanpe. Gracia Delva se yon modèl de reyisit, paske l pa kanpe, l al depite. M pa bezwen konn sa l te fè. Li pa kanpe, l al senatè. M pa bezwen konn sa l te fè. Li pa kanpe, l still rete yon lejann nan mizik la. Se kou Sweet Micky, Sweet Micky annik fè yon kout pyon. Bow! Epi li tou prezidan. Men Gracia Delva, li depite. Gracia Delva se yon nèg ki te sipoze etènèl ki te Miami. Li fè mizik, yo pale l mal, yo akize l, jounen jodi a li senatè. E jounen jodi a, li se yon lejann, ke w vle ou pa. M swete ke n konprann ke m pa gen anyen ak Gracia Delva, okontrè ke Gracia Delva se yon nèg, m toujou di sa, yon nèg ou ka konn chante tou. On nèg ou ka mizisyen tou, on nèg ou ka atis tou, men Gracia Delva chanje on jenerasyon. Tout jèn ti gason k ap chante ap di yes aya aya. E gon jan, pi fò nèg la wè k ap eseye fè konpetisyon avèk Gracia, yo tout se fanatik yo te ye e yo stil ap imite l. Gracia Delva vin avèk ti pantalon sere, Gracia Delva vin on stil bagay espageti style, Gracia Delva se on atis de, si n ap pran on atis ayisyen ki vivan la a, si n ap pran 2. Yonn nan pi bon yo, nou paka pa pran Gracia Delva. Men guys, I'm sorry pou nèg kap kouri dèyè like yo. Men kisa jenès la ka aprann aprè yon live Gracia Delva fin fè, li fè 52 mil moun. Jounen jodi la gen anpil moun ki Etazini san papye. Jounen jodi a gen anpil moun ki Kanada san papye. Eske sa itil yo nan kisa? M konnen Gracia Delva pa pral fè bagay la pou kòmsi pou cash app pou zèl. Men lè m imajine w jounen jodi a, yè swa m leve, e yè m fè tout jounen an m pa manje, m grangou, m pa gon dola. Kounye a m fin gade Gracia Delva yes aya, e m fin gade XY k ap fè yon live yes aya, kisa l itil nou? Guys, li lè li tan e pa pou di pou pale met la. Mwen m t ap toujou konseye yon moun ki san papye Etazini pou al tande Max lè l ap pale pou di w men kisa yon azil ye, men kisa w ka fè pou ou menm ki pa gen papye. M ta toujou al eseye tande yon lòt moun k ap di ey, men kòman w ka fè yon ti biznis pou w reyisi. M ka toujou m tande Bòs Vens k ap di, ey, si yo fè l, nou ka fè l, paske l di w lavi an se yon bifè. Men, mizik lan bon tou. Men lè w fin tande, w wè tout jounalis sa yo. Men m ap ba w verite, fò gen yon lòt moun ki ba yon lòt son klòch, menm jan James Pierre toujou di, nou tout pa ka fè menm bagay la, guys. Li lè li tan pou n kale je nou. Sa n ap fè a la, jan yo di an kreyòl la, e kaka k ap fèt. Aprè 52 mil view an, kisa sa itil la nasyon an? Èske y ap retire fatra nan Ayiti? Oh, li chanje, li chanje nan kisa guys? Ouvri zye nou. An 2020 sa a, nou si n pa gen kouran, nou pa kouri dèyè kouran, nou pa kouri dèyè bagay pou n manje, n ap kouri dèyè like, kouri dèyè views. Non pa m se Jean, m se Benz Boss Benz. Rete pozitif. Ale, Jezi pi fò.